Monselle, zemensye, ebyen, juste avan ke nou ba ou denye poyen, ye goun zami kapal avem ki di, Fouko, kisa k la kozyon neg pa gen bon? Paske, mpa ka kompren pou ke mge madam mwen, mge menajmou, epwi, mpa jom kom si kapab fon bon bayan sa mavel, etan di ke koum deyo, tout bagay ma chibyen. mbra li ekspliko ou sa ka la koz an kontinye, bom fin informe ou pa se sa, tre tre impotant e bi, menan makmazel se mensyo apre PM jout li men te ge chans vizite la polis pou bayo mod akourajman, e non selman sa tou kolabori ansan ma veyo, e bi Claude Joseph, nouvo premier ministran, te ge chans entre nan diverse baz, la polis pou l pali ansan ma veyo, pou l diyo travay la pa fini la, fok ke nou kontinye batay pou jiska ke nou akouche sekirite, nou akouche yon klima ki kalm an de dan peyi ya. Donk, kom nou konen, nouvo Premier Ministre nan te deja patisipe nan reynyon ansama avèk tout minisyon, e non selman sa tou, avèk tout mame CSPN yo, kon ya la li pase wè chak polisye pou ke li bayo mod ankourajman e non selman sa tou pou fè yo konen ke yo pakou pou kon yo nan batay la. Donc hier mesdames, mademoiselles et messieurs avec Donanger Genoater et bien chef gang barbecue lui-même te chance d'enterrer six soldats qui t'ont tombé dans ta contact qui t'a fait honte d'El 6 ensemble avec Beléa, et bien comme nous connais Babekyo li menm sou puisan chef E non selman sa tou E zesa ki pete ant li menm a bele ya Ebyen, eh babekyo li menm li deklare Fok moun yo komprene Puyo pa kite politik Puyo pa kite neg itilesi Yo nepot fason pa borisit Paske li menm li komprene sa kpase ya Babekyo te menm arive Mete jenou la te pou mande moun bele pa do E non selman sa tou Diyo vini map tan nou Vini pou yon nou fon sel nou Paka a batay entre nou Paske li menm li anvi al dan son ral La et non seulement ça tout li parler ensemble avec moun belay côté le fait au comprendre yo vaut plus que 14 ensemble avec yon enveloppe et non seulement ça tout et si yo uni yo capable fait plus bagay parce que c'est ça ke yo a donc en ce se sens pas quitter n'importe moun pour bouiller tête tout et non seulement ça tout Pa ki te neg politik pa borisit, vin achte nou pou plat manje paske se yo menm ki la koz nou nan situasyon sa. Yes, menan matmoazelze mensyo, jan ke, mwen te anonsye ou, e eh bien, alwa koze. E, eh, e, eh, nou konen ti pati sa, fok ke, biye ba oul, sa ka la koz, ku neg la alide, o li gen bon e bi koulon del bagen bon. Sa k pasi, bon m eksplikoun. Pafwa, se pa bon nou neg la bagen yen, Sèp dous fòm nan kon badous wè, oui? nou pa kon sa. Imajino, ou, ou gon alisiyis satanik sou. Ou sel fòs ou fel. Ss, ss, mè kès kè sa vè di ma chiri? Jamè, ou pa jam fòn ti devyasyon, montè desan, ladan, lò kopren samdou la, pou aprele, hai papi, you know, kopren, tan san tan ou metè ti ou ap det alisiyis, sa trè trè important, sa bay neg la bon jan filinj. Imaginez ou, ou gon sel gouillade. Et puis chaque minute, ou font camper. Imagine-o, au vingt siècle. Ces garçons en cap chéri chérie, à papa font Eh bien, c'est pas négligent, pas guéban, non? C'est ou pas douce. Yes! C'est ou pas douce. On, continue. imagine ou dit, bon, font-ils mouton, les chéris Et puis leur mouton, les ou rechita sous bagaille, la toured. Non, faut café fait ventilateur! Voilà! Et puis, ce nègre qui a prédit en bord comme si, malgré ce en bas, c'est lui-même qui a volé, volé, fondu pour essayer de faire quelques mouvements en bord. Eh bien, oui, mobile, avec pas de sol, bout de bois, eh Ben, il a pas bon pour c'est frais ou frais chéris c'est doux ou pas doux C'est pas un seulement non pas de bonnes formes. Si je n'ai pas de bonnes formes, c'est parce qu'il n'a pas de pitié garçons. Parce que ses garçons, quand ils l'utilisent, ils gèrent la tête comme s'il font un bon de plaisir. Mais... Sou si fèm pa dous, mba kache nou pa ganyon ou, ou, ou kwa fwa sa nan? Nan nou? Mèm nan mbou dhaban nan nou pa kamete l pou fibye nou? Ha ha, konen nou pa kon bagay sa. Depou ay yon gason pa alèz epi l voe, konen ek sa li mèm li malade. Poske majorite gason pou la arrive kom si jam te kapap dil, voe ya, fò ke l alèz, fò ke l nou ambyans, fò ke l dous, mèm sou anèk la li rale ba, e la i jere fonjan, li jere kol, epi jiska skè l voe l pa alèz. Et puis, il voulait, n'est-ce pas, son nest malade. Parce que, majorité garçon garçons, ils les hauts non feeling, les hauts non plaisir, et puis, s'entendent, il y a un petit là, lui-même, là, il Waouh! M'baka les bagages, ça fait une fête, on jouer belle petit bisou, on va jouer une bonne cale, et non seulement ça, ton avec ça, lui-même, quand même, mal est Ce C'est pas des petit bagage qui petit Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, Depi neg la li mem, li pa joun plezi, ebyen, eh zafèvou yal. Pap kap apbe non selman sa tou. Wap toujou wap bagay lan pti jan mol, wap di neg la ge problem bandil, li gen problem bande, wap bali tout problem. Poutan se wouk la kouz, neg sa li mem, li gen problem nan. Se sak fe, def wap ou gasou an li mem li ka arrive di re, le fom nan li mem li tro dous, ge fom ki foute dous. Ton ek rizvou li dwe, ayyy, mbap di, me, fwema ksem yo, ge fom ki dous wye. Oui. Oye, zvou lit, mwen ge fòm wap re tirè miel wap metè ou nan plas. Telman bagay la dous. Chèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèè. Yeah! E bat ti bagay biti nou. Dok, lè mwen e kont ka an fòm ki dò. Wè sam dò la, fòm nan kon wye, fòm nan kon fèl, fòm nan kon kare sèl, kon boulò, pi kon fè ventilate. Lè kon chèk. Ou oh, la vaj. Koun yal amè de mat mansel zè mesyè. Lè kon sa, pou nè glap a rive voyan pil, sal fè. Ils commencent à penser à problème ni. Les qu'on a pensé à village villages dédiés. Ils ont Est-ce qu'on comprend Des fois, les gars ont pensé à des choses, à Ah, vraiment, c'est bon, non, y a des choses, oui. Il y a des gens qui ont mes chers, il faut a là choses qui sont males. Je peux là comme si mon bagage n'arrivait pas. Et pas vrai, c'est dire, les ont besoin de dire, mesdames, il faut nous mettre sous mes, il faut nous comprendre. Donc, parfois, les même ils ont a fait des choses là et puis ils ne veulent pas les courir. Epi lga do li do cheri. Okon sa m ap imagine la, nek la fe bagay avori. Ou kwa lem ap soti deyo ap ap kidnapem? Ou yon ap di, a ah, cheri, je redis non, je redat non. Lek ou sa gita gali baye lal metate pou lbal avori. Sa ve di, sentil pre pi, li fon retre. E bagay ki di ou pwap pou baye, baye lachou, baye lamo, epi nan nek la just rale li met deyo. Nan pou bagay kraze filin kon sa. Mesdames, ça m'a dit à nous qu'on est le monsieur, tout, ça m'a dit à nous qu'on est passé. Des fois, bah, il a connu tellement lisse, tellement souple. Vous comprenez? Et puis, pendant le mouvement, on fait, ou senti, ou non, vous t'as venu, il a dit, chérie, bonjour, combien quoi vous t'achetez tel bagage? Il est en train vous faire, là, le met à terre. Longtemps, on fasse pour capable de contrôler la, sa la tête, lui, parce que, pour gens, bagaille là, bon, là, pour gens vois pas plaisir plaisir, pour gens vois pas feeling feelings, non? Eh bien, lui, pas les feeling ça, finit trop rapide. Donc, mais, c'est pas, Ouè lò pa dous, ouè le gason an sentil bouke li pa kavoy, li oblige ap fò se met ide le sou sa, kom si, ponse a kon bel moman, ponse avek plezil te kon pran, jist pou l kapab arrive, dechaje konsyans li. Ou po ko viv sa, sou po ko viv sa, bat kon men, defwa tou, e bay la kon telman tchak, ki telman ge gou fret, Ebyen, eh neg la fin mette idey sou sa, e eh non selman sa tri du cheri, fon ti vir repon bon ti bakchak. Paske nan bakchak la, kouman nan frapi frapi ka gonti filin ki vini, e eh non selman sa tou konen neg lab gade de ya. Donk, kanmem, ya gonti plezi, epi pou ljo chwazi la geti glou ame. E gede fwa tou, fon komprende medam, gede neg ki fin fe bagay ansan mavo, la lel pa tou, ne yon kos se ou menm ki la koz. Ou se ou ki la koz, oui? Parce que immédiatement le film goûté, il a la, la frette, il a pas mal, il a envie encore de pas tourner. Mais sous on est bien, il plaisir. Quand on est samedi te on vivre un moment comme si extraordinaire, ou sous ses crânes, ou râlé, ou fait entrer en dehors. Waouh Même quand on est accouché, on l'autre côté, il est ensemble avec autre femme, il a pensé à waouh, est Oh Jésus, est pas contact. Des fois, on a un négapé dans la femme et puis on choisit ballon comme on a joué à là Les néglats ont tellement fait, mais ils disent, ah, ça me déballe, je me fais le cadeau, ce n'est pas comme si je prends pour me prendre plaisir. La femme, ça ne va pas être gentille, calibre. Et là, on frappe tous mes dames, on met bonjour, petit piment, ça me dit, bonjour, petit jeu, pour que nous fait des choses, un petit jeu chaud. Donc, ça terrible terrible, ça a crasé le froid dans le moment, c'est un bagay qui est vraiment triste. Ti medam 15-16 pou rive 20 an, se master yo fè nan Gouye, se master yo fè nan Al-Sis, se master yo fè fe nan Fethi Beftan sou setete. Dok nan sens sa sou kite se moun sa yo ki antre nan fwa yo pranmari ou, mpa kache dou madam, ou genye problem baske ti moun sa yo de noujou, mpa kache dou, waw! C'est ça qu'il faut que tout monsieur monsieur défile et cherche des jeunes pour qu'il plaisir. c'est pas parce que les gens sont mariés pour dire que c'est Jésus m'a servi pour vous n'y ait pas de plaisir. Nous connaissons ça, bonjour ça sa Satan, cap séduire Donc, mesdames, c'est nous-mêmes qui nous en mode d'action pour nous les même arrivent dans le pays. Il pas seulement comme c'est Madame Marie, pour on y ait des et puis nous dormi Mais ou même tout il faut qu'il n'y bon pas de plaisir pour qu'il y Sinon, chérie, na pas déjà femme au cap. Ou apre la pase Donk an se sens Ma kome a pafwa ak 28-29 an Ou konwe mari ou abat Abayra manan ka elan Ou kon wè mari ou pat koretsou, yon ti moun 16 an kap jwe nan jwet la, wissem. Son ti moun 16 an kap sou se kran ma, wè bagay ki diwi, broke 31 an ka epinek paretsou, la borat man an bagay la. Gon moun kap jwe la dans, se pa la priye naglay la priye bou, chéri. Fò mè to sou mò pou komprenn sa. E pou pa dò, an jitank ou ti moun piti fò man dey tèt ou, ki sak pase, si se tètè ya komanse trok grop ou, ou, si se vant nan kap ralo, si se trok di ou manje komanse, ralenti, comment ça le fait ce pas madame, mettez j'arrête, ou redoué samedi là, commencez à prendre goût, à le danser, comme si, fais-y répétition, pardon, pour qu'on tourne dans la caille là, je fais bébé à surprise, ou pas la seule ma chérie, mais manger oui, et pour balayer, les puis à soi, on va mettre un sous carbone les consa, ça, même qu'elle mange dans la oui, c'est bien la battre, bravo pour mais... Mpa ka chedo, ganti moun, 16 an, 18 an, kap sou sekran ni pou. Nan la ria, fè respon. Donk, se bagay ki redou, pou gen 30 an, epi, ponti fòm 16 an api jore relasyon, se li kap kraze relasyon. 30 an gen, wè, sa vet ou preske fè, defwa la jbal gen, epi, epi lèmèm gen tagè tout ma e sa, jòs pou sou sekran ma ou selman. Donk, an se sens, fòk ke ou met plus, e, eh, atensyon, fok ke ou men mou mette ou as la, e non selman sa tou, ou toujou obdetet, pou gen depoz, me zami de, de noujou, ki pa la moda kwa, fok obdet, ma sè, fok obdet, paske de fwa fwa yo krasè, pou koze relasyon fe bagay, ou menm tou, fok ou jere tout ti si bagay, paske nan relasyon, oui, wap jounon moun wap marye, wap marye, wap, oui, wap vive ansama avèk moun nan, seks sali menm, li, li kontè yon pil, pou ki sa le fèm nan marye, neg la gonti koulout, i kite la jounon lot, se important pour lui et eh bien même j'ai tout n'a pas joué de plaisir dans le cas là c'est normal il y a sorti d'ailleurs pour la chercher plaisir mes amis mesdames j'ai remarqué nous parce que moi même moi t'a mais nous toujours bien bon gentil et nous t'a mais que nous toujours bah bon j'ai marie nous plaisir le, nous les rêvé vont côté nous rêvé vont côté malgré le ouais comme si tout le monde tout le monde a défilé à faire geste devant les sapes c'est seulement à faire la pensée, penser pour tel moun kon njere ko zo bie. Mwen te kontan pote ti konseye sa pou mte kontan pase we ou, ou tou, pote tout denye informasyon ka fe aktualite nan peyi de Haiti. Mwen prale m apkito nan bra pa pa mounje, paske se li menm sel ki kapab proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjou, bonjou, a tout moun la proase nan lout videyo. Ou revoar, a la pochen, zami pa ou fuko.